Bonjou, bonjou fanmi yo, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Nou espere ke tout bagay byen pou nou. Donk, maten an nou vini e pataje kèlke enfòmasyon ansanm avè w. Donk, enfòmasyon n ap pataje avè w jodi an, donk, kòm nou konnen, e a chak fwa gen yon enfòmasyon nou twouve ki enpòtan, nou toujou pataje l avè w. E jodi a n ap pale w de Vyetnam. Vyetnam, e nou te fè yon videyo de Vyetnam sou afè kowonaviris, kote Vyetnam se youn nan peyi ki pa t janm gen menm yon ka kowonaviris. Donk, e jodi a n ap vin pale w de Vyetnam sou afè kowonaviris. E lòt enfòmasyon ankò n ap pataje avè w, donk, e n ap pale w de prezidan Brezil la, kote ke mesye sa te fè plis de 2 semèn e an izolman kote ke l te gen kowonaviris, e n ap vini pataje kèk enfòmasyon de li ansanm avè w. Lòt enfòmasyon ankò n ap pale, n ap pataje ansanm avè w, se tansyon antre Lachin e Etazini. Donk, nou konnen peyi sa yo, se de manman peyi k ap goumen, ok, pou yo wè kòman ke sa ki an premyè pozisyon nan klasman mondyal ap bat pou l kenbe, sa ki an dezyèm pozisyon menm ap bat pou l wè si l ta rive nan premyè pozisyon. Donk, n ap swiv e n ap pataje enfòmasyon sa ansanm avè w. E avan menm nou ale pi lwen, n ap mande w pou w abòne avèk kanal la, aktive ti notifikasyon yo a chak fwa ke gen yon videyo pou w kapab rete enfòme. Epi, pa bliye ban nou like ou. Se trè enpòtan pou nou. Jan nou te di li nan tit enfòmasyon yo, donk, Vyetnam, kòm nou konnen l deja, se youn nan peyi ki pa t janm, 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 janm genyen yon ka nan afè kowonaviris. Donk, aprè 3 mwa, Vyetnam resi genyen yon ka konfime nan afè kowonaviris. Donk, malgre nou wè jan kowonaviris ap fè anpil dega nan mond lan, donk Vyetnam se youn nan referans kote ke nou konnen Vyetnam, si nou pa t konn sa, e patnè prefere Vyetnam pou afè komès ale retou se Lachin. Donk Lachin se youn nan peyi kote ke viris sa te kòmanse, e imedyatman Vyetnam te enfòme de sa, sa l te fè, l te koupe vòl li, li te koupe tout kontak li ansanm avè Lachin. Donk, lè tansyon an bese, li te retounen vòl li touswit avèk Lachin. Malgre sa, yo te pran anpil prekosyon. Epi, nou wè, aprè 3 mwa, se kounye a Vyetnam gen yon ka konfime lakay li de kowonaviris. Donk, n ap rete swiv kòman sa prale, kòman Vyetnam pral jere, paske ou pa t genyen, kounye a la ou genyen. Bon, li te byen kòmanse jere l, donk nou espere ke l ap kontinye jere l. Lòt enfòmasyon nou te di w nan tit lan ankò, se de prezidan Brezil lan. Donk, aprè plis de 2 semèn an izolman, e depi yè ke rezilta tès mesye a te soti negatif, men yo pa t janm pibliye l, donk se maten an, trè to, ke li menm li anonse ke tès li negatif. Donk mesye a libere pou l reprann aktivite li, e depi yè li te pran moto li, la l te kòmanse vire nan palè a, e jodi a maten an trè bonè, e jodi samdi an, li pran moto li ankò, donk l ap vire nan palè, donk nou espere ke lendi, si Dye ve, e mesye a ap reprann aktivite li nòmalman. Donk se yon bòn nouvèl e pou peyi a e pou lemond. Ou konprann? Paske nou konnen kisa Brezil reprezante nan mond lan aktyèlman. Lòt enfòmasyon nou te di w nan tit la ke n ap pataje avè w, se te tansyon e Lachin avèk Etazini. Donk nou konnen ke Etazini te pran, gouvènman Etazini te pran yon desizyon fèmen yon. anbasad Lachin Ozetazini. Donk, an repons, Lachin te di l ap bay repons avèk Etazini. Donk, li pran desizyon tou pou l fèmen yon anbasad Etazini lakay li ki se youn nan anbasad ki trè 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 enpòtan pou Etazini e ki se nan yon gran vil. Donk, n ap swiv kòman bagay sa yo prale paske nou konnen Etazini li menm ki sa Etazini ye. Donk, depi l pa ka domine w, l ap bat pou l manyen tout kote, kote pou l wè si l ap jwenn bout ou. Donk, e Lachin, nou konn sa Lachin ye deja, e sa Lachin reprezante nan mond lan. Donk, Lachin p ap bese lèbwa e nou konnen. Nou konnen ke Lachin p ap bese lèbwa. Donk, e se de gran peyi. Etazini se premye pwisans mondyal, Lachin se dezyèm pwisans mondyal, paske pa ka gen de premye, ni tou pa ka gen de dezyèm. Donk, n ap rete swiv e nou konnen san Etazini, Lachin pa ka viv, san Lachin, Etazini pa ka viv. Rezon, paske Lachin bezwen Etazini pou l kapab fè plis efò, e Etazini bezwen Lachin pou Etazini kapab fè plis efò. Donk, n ap swiv kòman tout bagay yo prale, e nou pa espere ke gè a chanje. Nou vle pou gè a rete jan li a. Se yon gè, e, kòman m ta di, teknolojik. Yon gè, e, kòman m ta ka di, jan l ap fèt la la. Konprann? E, m ap takinen w, m ap takinen w, w ap fè plis efò, m ap takinen w, m ap takinen w, w ap fè m fè plis efò. Donk, se konsa nou espere ke l ye. Se pa yon gè nou t ap renmen pou fèt ni a zam, ni a bonm, ni a zam, am nikleyè, jan anpil sa ap fèt. Donk, nou rete la ansanm avè w. Donk, gen lòt enfòmasyon pou nou ta pataje avè w, men videyo a ap rete twò long. Defwa, ou pa menm gen tan pou ta gade videyo, pou ta tande yo. Donk, an nou rete la. N a vini avèk yon lòt videyo, yon lòt, avèk yon kèk lòt enfòmasyon pou ou. Donk, pa bliye, pataje videyo nou yo, pataje enfòmasyon nou yo pou plis moun kapab rete konekte ansanm avèk nou. Tchaw!